Mwen menm Louko Désir, kòm senp sitwayen. Si gen tout moun sa yo, e ke si echèk konsèy la, otomatikman li vin echèk pa w. Si reyisit te konsèy la, otomatikman vin reyisit pa w. Ou gen pou devwa pou w travay pou konsèy la reyisi. Savwa. Nan kesyon ensekirite a, madam, mesye, bon m ba nou enfòmasyon pou nou konnen. Nan kesyon ensekirite a, pa gen okenn jan pou pa gen nèg sektè prive a ki nan ensekirite a. Jodi a, sektè prive a, li nan pouvwa. Klè. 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 Tande byen, madam, mesye, tande byen. Kèt men, n fè m ap pale w jan maten an la tèt chaje. Wi, pale, pale Louko, pale! Konprann byen wi. Tande byen madam, mesye, tande byen. Ensekirite a, nèg anndan sektè prive a, nan batay antre yo pou kesyon enterè, Yo pou bokou nan ensekirite ki gen nan peyi a. Kòrèk. Madam, mesye, tande byen wi. Mentnan kounya, sektè prive a nan pouvwa. E sosyete a ap soufri de kesyon ensekirite nan peyi a. Mentnan nou gon chans kounya, selon mwen menm, ke kesyon ensekirite a ap rezoud pa pap. Se yon lojik wi. Si w nan kesyon ensekirite, pou kesyon enterè, m ap ban nou yon egzanp klè. Pò Lafito. Vous écoutez Matin Débat. Madam, mesye, swiv Matin Débat byen. Pò Lafito. Bidjo. Tout moun konnen ak kiyès Bidjo ap goumen. Kòrèk. Vin genyen Jeff Canaan. Ok, vin genyen Jeff Canaan. Madam, mesye, pandan n ap pale a la, piga n panse ke Pò Lafito fèmen. Pò Lafito pa fèmen. Pò Lafito pa fèmen. Dans un premier temps, Pò Lafito te disfonksyonèl paske te gon ensekirite Kanaran. Kontenè pa t kapab ni rantre ni sòti de Pò Lafito. Bidjo rezoud kesyon an. Al poze kesyon kòman? Si w gon kontenè kounye a ou pral dedwane Pò Lafito. Bidjo ba w randevou nan Asyeri Dayiti. Lè w rive nan Asyeri Dayiti, gon lame de sòlda kolonbyen. Gon lame, gon lame de sòlda kolonbyen k ap sekirize Asyeri Dayiti. E lè w rive la, Si w vin nan machin ou, tande byen wi madanm mesye, si w vin nan machin ou, yo fè w kite machin ou Asyeri Dayiti, epi yo fè w monte yon bis. Avan w monte bis la, yo fè foto pyès ou. Epi yo fè w fèmen telefòn ou. Epi ou ale, yo mennen w Pò Lafito. Lè w rive Pò Lafito, Gon lòt lame kolonbyèn ankò de sòlda kolonbyen ki la, k ap bay sekirite, madanm, mesye. Ou peye pou kontenè a, yo dedwane l, epi kounye a, kontenè a soti. Chak kontenè, Jeff Canaan touche 25 mil dola pou yo. Chak kontenè. Chak kontenè, Jeff Canaan touche 25 mil dola. Pa kontenè. Fòk mwen di nou ke, madanm, mesye, Jeff Canaan, Se pa pou se rezon ke w wè ke lè misye ap ekspoze kòb li, misye fè anpil kòb. Li fè anpil lajan. Men fò nou di tou ke pami tout bandi yo k ap kraze zòn, Jeff Canaan, se pa flè m ap voye pou bandi. Ou wè zòn, zòn Canaan clean. E pa menm jan ou wè anba lavil nèg ap kraze epi ou wè fatra, labou, non, Jeff Canaan asire l. Lè ou wè lapli tonbe, li fè tout ti mesye l yo ranmase tout alivye yo nèt. Li netwaye wout la clean. Clean! Donk, sa di ke pou rezoud pwoblèm sa, Bidjo pa ka pa pale avèk Jeff Canaan. Pa okenn jan. Ekoute, pa gen okenn moun. Bidjè w pa ka pa pale a Jeff Canaan. Ekoute bon, si biznis la ap mache pò la Fito, ou dakò mesye? Kontenè pou travèse, fò w peye Jeff Canaan. Kòman pou bidjè w fè pa gen kontwòl Jeff Canaan? Mentnan si sektè prive a nan pouvwa, donk sektè prive sa li gen pou devwa pou l al negosye avèk nèg gang yo pou bay peyi a yon brek. Osi senp ke sa madam mesye. Men chans ke n ye avèk konsèy sa pou mwen menm. Si efektivman nèg yo gen volonte ok pou yo reyisi, si efektivman yo kwè ke jodi a fò yo bay peyi a yon brek. Paske jisteman echèk konsèy la se echèk pa yo, reyisit konsèy la se reyisit pa yo madam mesye. Mentnan, Claude Joseph, Jean Bertrand Aristide, le groupe de Boudon, Bidjo, tout sektè prive a ki reprezante nan konsèy la, yo gen pou devwa pou yo travay kounye a pou peyi a pran brek, madam mesye. Mesye, grangou a di wi atè a mesye. Anpil. Rèd, anpil. Grangou a rèd wi. Anpil, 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 anpil. Avoye pou yon jèn dam ki ekri m, ki ansent, li pa gen kòb pou l achte menm yon sachè dlo non mesye. Ah, grangou a rèd, e di. On moun ansent wi mesye. Premye pwoblèm pou konsèy sa rezoud 1 se pwoblèm ensekirite a. Kòm mwen di n, pou mwen menm, kesyon ensekirite a sou baz analiz ke m fè la a, se yon bagay k ap rezoud demen maten. Paske jisteman, nan kesyon ensekirite a, nèg sektè prive yo, yo konte anpil ladan l. E nèg politik yo tou, e nèg politik yo. Nèg politik yo konte anpil ladan l, madanm mesye. Kounye a, yo pran pouvwa yo. Se pou yo rele. Ok. Y ap rele bandi yo pou yo di mesye, fon koze, bay peyi yon brek. Relax. Rele maryonèt nou yo. Sa m klè sou li. Fè yo danse yon lòt jan. Sa m klè sou li. Bon, ann ale kounye a. Konsèy enstale, nou gade kesyon politik avèk Moïse Jean Charles, angajman aktè yo, Lavalas, Moïse Jean Charles, Claude Joseph, sektè prive dè zafè, epi Montana, nou gade aspè politik la. Nou gade responsabilite yo tou. Mentnan kounye a, gon batay ki deja kòmanse. E n ap konnen finalite batay la ant jodi a a demen, pwobableman o pli ta se wikenn, kiyès k ap vin prezidan konsèy la. N ap ret tann kounye a. Batay ki pral rèd la kounye a, se batay kiyès ki pral vin premye minis. A wi, se lòt goumen an. Kiyès k ap vin premye minis? E m pale avèk ansyen premye minis Garry Conille. Garry Conille di m louko, li menm pou sa l wè la kòm sitiyasyon, li p ap ka vin premye minis Ayiti si Ayisyen yo pa konprann nesesite jodi a la, peyi ke yo te genyen an 2004 la, se pa li nou genyen an 2024. Il fo ke gon debasman ki pou fèt e fò son tèt ansanm ki ka retire peyi a nan sa li la. Garry Conille. M pale a Jean Michelet Mondestin, ki son tèt, yon trè bèl tèt, ke gen lòbi k ap fèt pou li la sou plan entènasyonal pou l kapab vin premye minis. Michelet bon anpil wi. M pale a Michelet, Michelet di m louko li di m ban m manti. Gen de moun la ki enkonfòtab avèk mwen, paske tou senpleman yo konnen ke mwen senbolize lòdre e la disiplin. Gen de moun ki pa vle wè Michelet poutèt sa, paske Michelet lè l te nan enteryè, gen de bagay li pa janm te kite pase. Epi l di m gen de moun la ki kòmanse ap make l paske yo konnen li pa pral nan dezòd. Je parle à Smith Magny. Smith Magny di m louko, sa vle di, konprann byen, la mesye, mwen pale avèk tout moun ki premye ministrab yo. Mwen pale a Smith Magny. Smith Magny di m louko si m pa ba w manti. Si klas politik la pa avè m, m p ap ka fè yon bon premye minis. Kòrèk. Smith Magny di m louko si laprès pa avè m, mwen p ap ka fè yon bon premye minis. Smith Magny di m louko peyi sa a li menm, li te toujou pran angajman pou lamas. E tout aksyon li pral gen pou fè si l ta rive premye minis, se an favè pèp la. Je parle à Rodolphe Joazil, l'ancien sénateur Rodolphe Joazil. Senatè Joazil di m louko dezi. Wè bagay sa a, nan eta Ayiti ye la kounye a la, fòk mwen di w louko m pa chache premye minis. Se moun ki vin rele m yo di m louko, yo di m louko, e sa w panse si n ta mete w premye minis? Epi. kòm li menm se yon senatè ki toujou la pou sèvi peyi a, li di mwen menm l ap toujou rete au service de ce pays jusqu'à sa mort, li di mesye nou mèt avanse. Epi li di m ke se gade l gade l wè lòbi ap fèt, se gade l gade l wè ke entènasyonal ap rele l. Men li di m Louko, pou m vin premye minis, jodi a la nan grangou sa a, Si m pa jwenn kòb pou m retire pèp la nan sitiyasyon li ye la, kòman m pral fè kanpe? Kòman m pral fè mache? Kòman m pral fè gade moun nan Nòdès nan je? Kòman m pral fè l? Pa gen okenn moun k ap pale. Ekoute, mwen menm, mwen gen apreyansyon m sou konsèy la. Mentnan, fò nou ba yo 100 jou, les 100 premiers jours de ce conseil. Fò n klè. E tout moun ki pa dakò ak konsèy la, sou le plan politik, jan Esaïe di l la, Se nou nan demokrasi. Se sa fè yè m te di Jeantel Joseph kòman Guy Philippe pral fè pran pouvwa a. Eske se pa lè eleksyon? Oubyen eske se mobilizasyon kounye a li pral fè fas a konsèy la? Oubyen se koudeta? M pa konnen. M pa konn si m wrong men ou ka petèt pa renmen ti pawòl sa yo men se yon verite. Kijan l pral fè pran pouvwa a? Paske gon konsèy ki etabli kounye a. Kijan w pral pran l? Kijan w pral pran li? Deja etap konsansis la ou pa ladan l. Fini. Paske ou pa sou tab negosyasyon an. E Babekyou k ap mande negosyasyon, bon petèt ke li gen dwa. Li pa mande pou, li pa mande pou Guy. Non, li pa mande pou Guy. Ah, atansyon. Babekyou pa mande pou Guy. Ah non. Klè. Ah non. E Guy pa janm revandike ke Viv Ansanm se pou li. Li pa, jamè. Vous écoutez Matin Débat. Pa konprann non. Klè, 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 klè. Guy pa janm, dayè Guy di w pa renmen moun 9 milimèt li pa mache sou li, li menm. Non men fò w konnen lè w sot nan prizon, ou gon tan pou w pa manyen zam frè. Ozetazini. Ou pa t konn sa? Non, Ayiti li vini kounye a. Ayiti li. Non, kèlkeswa kote w ye a frè. Non, Ayiti li ye, Ayiti li ye. Ou gon tan, non tande, ou gon tan. Ou gon tan pou w pa manyen zam frè. Guy di mwen, Guy di mwen, li menm li tèlman ap fè anpil atansyon, menm zam li pa mache sou li. Li pa kapab tou. Non, pa kapab, pa kapab, pa fè sa. Ah, pa fè sa. Depi w fin fè prizon Ozetazini gon tan pou w fè pou w pa manyen zam. Ayiti li ye la zanmi. Pa gen pwoblèm mon frè. Ah bon ok. E li fon chwa. E chwa pa l la m konprann e m dakò avè l. Li di m ke Ezayi, w ap swiv byen pou w wè, menm yon 9 milimèt, menm yon kouto m pa gen sou mwen. Pou nèg pa vin pran pretèks. E m konprann li. Paske nèg yo t ap veye Guy pou y arete Guy. Oh, nèg Ariel yo ap veye Guy pou arete Guy. Men se nòmal. Ekoute, menm jan avèk Moïse Jean Charles. Dabò menm Moïse Jean Charles la, si yo jwenn tèt li, si l bay nèg yo tèt li, yo p ap pran l? Rapid. Antouka, l pot tèt li ale. Gade mon frè. Li pot tèt li ale nan pouvwa. Wi. Li konn poukisa. Li nan pouvwa. Li konn poukisa. Se ke li pran pouvwa jodi a. Moïse Jean Charles pran pouvwa. Pa gen plenyen non. Non. Moy. Moïse Jean Charles pran pouvwa. Moy. Pa gen plenyen la non. Pa gen okenn plenyen. Pa gen fè dezòd, fè dezòd, fè dezòd, fè dezòd, fè dezòd, fè dezòd. Pa pa kraze peyi a non, senatè. M pap ba w manti. Ah, ok Moy. Opinyon an pa tèlman favorab a Moy. Ah. Paske madanm mesye pa bliye ke yon nèg ki t ap pale w de li pa nan afè blan, lòbèy, li pa nan sesi, li pa nan sela, epi gade sa k ap pase la. Ah wè. Ah wè. E sa k pase deba a wi. Li pa nan enperyalis, e sa k pase deba. E sa k pase deba. Wi, li pa nan enperyalis, li pa nan afè bagay ameriken. Jodi a pou mwen li pran pouvwa la, li pa avèk ameriken l ap konpoze. Epi gon bagay tou wi. Non tande, tande madanm mesye, ann pale bagay la klè. Moïse Jean Charles k ap di w ke li pa nan enperyalis, li pa nan ameriken. Enben pou l pran pouvwa la, li se pa avèk ameriken vre non. Egare l ye. Egare l ye. Egare l ye. Fò mwen prepare l tou pandan yo di sa louko. Fò mwen prepare l tou wi. Gade bon Paske nan dènyè sòti l sot fè la yo, li kote l te di kraze, kraze, kraze byen ke l t ap tante jistifye, pa jistifye men eksplike. Kounye a la. Kòm li te gentan lanse apèl la, piga moun yo al kraze, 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 fò mwen ranje l wi. Ah wè. E li k te di, non, e li k te di l. Ah wè, non. E li k te di l wi. Ekoute madanm mesye. Men n ap di tou. Ekoute madanm mesye. Konsèy la pa gen, talè. Se sa k maten deba wi. Wi. Konsèy la pa gen, konsèy la pa gen misyon pou l rezoud pwoblèm manje. Se eleksyon, sekirite. Non, non, non. E fò afè manje a rezoud. Eleksyon. Non, non, non. Eleksyon. Eleksyon, sekirite. Afè manje a, ekoute, nou pa ka, nou pa ka nan kesyon eleksyon. Se ke kesyon madanm. Kèlkeswa jan sa ye. Fòk ti pwoblèm ekonomik lan, fòk gon pase men ladan. Dayè, dayè se li menm ki jenere lensekirite an Ayiti. Alèz. On pakèt gason, jèn gason, jèn fanm, ki antre nan gang. E pou yo ka gen ti moso lajan. E sa fò m di w, on jèn gason jounen jodi a, on jèn fi jounen jodi a k pa antre nan gang, li s on ewo, s on ewoyin. Kòman m pral fè l, madanm, mesye? Kòman m pral fè l? J'ai parlé ce matin.